Kisa w ta renmen fè? So, imajine w, men. Nou pa ka vin chita nan baz toutan non, men. Bon, atis ameriken pa nan fè anyen li menm. Al poze nan la, w ap poze. Atis ameriken yo menm. Ou tou nwè menm atis ameriken. Ameriken, wè, oh, ameriken nou avèk. An palan de sa, mesye, gon bagay k ap pase la. W ap fini nou menm. Sigarèt pa fimen atè, se pa bagay. Misye toujou sou fòkèl. Gon bagay k ap pase. Nou pa fimen, papa. Sa k gen menm? Tande, gon bagay k ap pase la. Pa fimen, ou poko rive nan. Talè, papa. Fòk nou pran leswen pou nou tande sa m ap di nou an. Nou konn otantik wi. Oh, bon, otantik kan nan bas avè nou men. Ti blòdè resan. Oh, apa sa misye gen la? Se otantik ap pran kou. E pa nèg Bravo Ayiti yo, e pa nèg Bravo Ayiti yo mwen. Sa lan goumen? Sa k ap pase? Misye kòmanse ay nou, papa. Pito nou t al nan goumen nou ta al batay pou li. Eh, kisa misye gen? Men sa k pase. Otrefwa, pandan mwen kanpe nan blòk bò kot misye a, nou konn gwo patnè yo rele Best Man. Nou konn nèg sa, nou konn tout nèg sa yo atè mwen. Gwo vant, gwo vant sa, vant san. Lè m gade m wè Best Man antre lakay misye menn. Epi depi nan wout, m wè madan misye gentan al resevwa Best Man. Jan l resevwa l la mèt la. Otantik, otantik, otantik vann tikè pou nèg ap antre lakay li a. Mwen m sezi bagay sa. Otantik pa gen jeran lakay li, m wè misye ap vole rantre. E jan m wè l vole rantre a, ou mèt kwè m, on plimen asire. Kòman? Ba se On plimen asire. Mesye, mesye, tande, tande. E mwen menm, de tout fason, Otantik tèlman bon nèg, si m wè l m ap di l sa. Oh shit! Ah, y ap koupe madanm li la. Ah bon wè, jodi a m vin chita la, paske se yon nèg m konnen l renmen pase la souvan. Wè, jodi a m di nou, nou p ap chita lòt bò a, ti blag nou ye la n ap vin bay li, jis pou m ka veye misye pou m di l sa. M vin la, m ap di l sa. Mwen veye, m ap veye. Mesye, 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 Pòt pawòl nou ye. Mesye, mesye, tande, mesye. Mwen m pa vle di sa mwen menm. Talè a m wè ni Best Man, ni Tchoukou menm. Nèg yo ap sot andan la, ansanm avèk madanm misye. Ah, monchè. Nèg yo ap pran kou. Non, mwen m pa t di sa non, pa sa, tandiske Delo di mwen. Bon, ou wè bagay la, w nan baz. Non, monchè, pa fè sa, monchè. Ou wè bagay la, w nan baz. Mwen menm, si m wè tout nèg la pa pale. Ou ta fè nou yon sin, men. Depi yo pale, ou ka plimen ou menm, ou ka plimen. Men otantik lan, papa, pou m byen di w, misye pa twò gwo nèg non, gen dwa l pa ka plimen tou. Se vre, papa, se vre. Gwo nèg sa rele Best Man nan mwen ki te antre la a baz. Misye ka frape, li ka frape, baz. Yo di m Tchouko a gen andirans li menm. Ah bon? Non, depi w wè se nèg sa yo ki se baz. Depi w wè Best Man, Tchouko. Mesye la. Woy. Oh oh! Good vibe li ye. Good vibe li ye. Sigarèt li ye. Sa gen la. Monchè, blòd yo wap chita. Sa gen. Ay, yo. Sa gen. Ba yo anpil men, ba yo anpil men atè. Sak cho, sak cho. Monchè, m ap veye w depi. Atis ameriken ye. Men men an. Misye, misye, nou konnen, ban m yon ti silans pou m pale a misye. Yeah, yeah. Monchè, antanke yon nèg, m ap fè anpil efò. Nan nen an. Ya! M ap fè anpil efò nan nen an pou madanm ou menm. Men sa k pase a, m pa wè se sa pou ta rive yon moun tankou w. Misye okouran mwen. Oh! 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 Mesye, madanm mwen t al fè 3 mwa deyò. Nou wè l gentan vini, sa n ap, mesye, sa n ap pale la? Gad sa, poukisa se pa li m te rankontre avan? Ou kon vye mawozo la pa itil ou anyen anndan kay sa. Depi nan antre tchoup tchoup tande l fini. Ti m ap byen pase. Lèt la pa vle wè l anndan kay la la ankò. Lèt sa cheri a di mwen nan wout l ap vini poko janm ka rive la toujou. M voye yon mesaj ba l ankò non. Tèt chaje. Talè, talè, talè. Redi sa w di ankò? Talè, jis, bon, jis avan m redi l. Mesye, ban m yon sigarèt. Jis avan ke m redi l pou ou. Èske w gen jeran k ap travay lakay ou? Ban m yon sigarèt, mesye. Ou deja wè misye ap vann tikè davyon mwen. Li menm mwen, li menm mwen, li menm mwen. Misye ap fè grimas a sigarèt. Faz n ap pran la a, mesye. M manke konprann sa. Li menm mwen. Madanm pa m non w di w wè a. Ou wè, ou deja wè misye ap vann tikè mwen. Depi nèg ap pede antre nan lakou lakay li. Misye ap vann tikè mwen. Mesye, ann fè silans pou misye ka konprann sa m ap di. Èske w gen moun k ap travay lakay ou, jeran? Zanmi m, si gen jeran, gèlè e mwen fanm nan fè tounen jeran, paske mwen fè l fè tout bagay. Pwoblèm. Mèd! Li pa. Atis ameriken. Mesye poze, Bladji, poze, banm depoze sou misye, banm pale avè w. Mesye sa. Met nan lavi. Gade, gade, gade. An ap fè la. M te wè patnè yo rele Best Man nan. M pa renmen lè n ap fè blag sa yo non. Tande, m te wè misye pandan 2 fwa. Men, premye fwa, se te Tchouko ki te vin depoze misye la. Men. Lè Tchouko vin depoze l la, m wè Tchouko, mwen konnen m wè Tchouko, m pale avè l, konn misye. Ki Tchouko? E pa nèg Bravo Haïti yo k ap plede fè videyo. Kounya madanm mwen lage nan atis. Konnen lè m wè misye, m di misye jan bagay yo, misye lage yon bagay nan men mwen. Konn misye, m toujou swiv li. Epi se konsa m wè Best Man antre lakay. Tande, tande. Poze. Tande, tande. Oh Jezi. Wi. Pase. Mezanmi. Oh, ki bon vant mwen la cheri a. Sa w fè menm pitit? Ah, m poze m. Oh, m konnen sa w gen pwoblèm depi m pa vin lakay ou. Pwoblèm? Ou wè m sanble yon moun ki ka gen pwoblèm? M ap byen pase. Chita pitit m met nan lavi w. Oh, di m non pitit, sa k ap pase? M gon nèg la pitit. Ou konn tande nèg? Se sa t rele nèg ki gen nèg nan nèg li ou menm. Mete pou mwen non. Ou wè tou dènye, ou pa wè l gen kèk jou pa wè m? Wi, m pa wè w, m pa tande w menm menm nan telefòn. M bay mawozo gwo soulye gwo boyo on pawòl. M di l konsa m sòti m pral andeyò. M pral travay pou m ka regle afè konstriksyon pou manman m. A pitit, m fè 3 mwa m ap byen pase. Sa ye? Pa di m non. M pa janm dòmi chèch menm. Kisa? Byen pase. Ou fè m sezi. Ou poko konn anyen ki bon la. Bon l nan wout pou l ap vin, pou l vin la. Kisa? E kòman w ap fè menm? Kòman m ap fè? Oh oh. M poko ka nan may mwen menm. Mete pou mwen non manman. Fò Loudi pou ka jere wòl Loudi. Ou wè m sanble yon moun ki ka fè ti kokorat mòt la. Li la tou. Li la sou santan di pou l peye kay la. Mwen menm gen moun mwen pou m ti. Men non, m pa t swete w pou te ka kite ansanm avè l paske. Non, m p ap kite ansanm avè l. L ap la. Sèvis m bezwen nan men l yo, m poko ka jwenn yo. M poko ka jwenn yo. Ti fizik misye twò piti mwen. Twò chèch. Lè l ap mache l kon yon ti poupe. Ou pa jere l. Epi tou, misye pa gen bann pou degouden non. Oh, se pou ba l bon manje, bon ji pou l ka pran fòs pou l sèvis. Ki bon manje? Kote m gen tan pou m al okipe gason an? Lè l fin gen bann e mwen l ap wè. M pral chache sa k tou gen bann nan cheri. Mesye yo gen pwoblèm sa vrèman. M pral chache sa k tou gen bann nan pou ki ban m bon sèvis pou m santi ke m ap viv. Lavi a e 3 faz li ye, vini, fè yon ti tan epi tou ale. Nan ki flate moun nan gason m te ye. Cheri, ban m di w m p ap kenbe w la twòp. Gade m wè kilè l fè la. Paske talè la l pral parèt la pou m ka al bay bon sèvis epi tou bon bagay. Ebyen bon, si se sa, m p ap ka ba w reta anpil. M p ap ka ba w reta, kite m ale. Epi n ap ale nan telefòn epi m ap tann ou lakay la. Gade m, m ap bay bagay la nan bon ti mamit. Ciao. Anben ok cheri a. Waw m sonje nèg mwen la, m te sipoze gentan rive la wi. Ok, li di men deyò l ap vini. Tande, lò di Tchouko vin pou kont li. Di se zanmi m zanmi avè nou. M di w sa monchè, m di w sa wi. M ka pa janm met pye m la ankò. Non, tande, poze. Janm kwè nan ou sa, men janm kwè nan ou sa. Tande, tande, tande. Non, m te di w pa di sa, m te di w pa di sa. M te di w pa di sa. Pou m ka pi klè avè w. Depi madanm mwen gen 3 mwa depi l pati, epi kounya la nou menm. Ou mèt pale klè, ou mèt pale klè. Ti lòm toujou vini. Pou m klè avè w. Nou pa wè m ankò. Pou m klè avè w. Lè m te wè misye premye fwa a, m t ap obsève l. Men lè m vin rewè misye ankò, Madanm mwen. M vin konfime ba yo ke. E pa nèg ki te pran mwen Ayiti, men gwosè nèg la sa, kounye a nèg sa a madanm mwen. Ebyen, avan m vin la talè a. Epi nèg pa gen kò vre. Mwen wè l antre anndan ansanm avèk tout madanm. E se si, pou m byen di w, plimen sa a, s on plimen ki gen papye. L ap plimen madanm mwen. Moun a papye ki plimen fò m de plimen sa. Si kò nèg sa a kòmanse pran pou l plimen madanm mwen, mesye, m p ap jwenn anyen non, mesye. Ou mèt kwè m. Wè tonnè boule m, m p ap pè misye non, m pa t wè misye gwo konsa, mwen m ka fè sa m ap fè l. Ou pa ka plimen. Nèg la ap plimen fanm nan pou ou. Kiyès m pa ka plimen? An kounya si m ap fè, si m ap fè, si m imajine m fatige, fanm nan fè m fè tout travay, chak m ap plimen avè l, m fè 3 minit, 5 minit, m pa dire toujou. Ah bon? Sa ou fè pou fanm nan, ou panse ou ka dire sou. Oh, Y ap manje gawa madanm ou. Wè, mesye, wè, tonnè boule m. Ou pa di madanm mwen pase a nèg la toujou la, mwen, poutan se manti l ban m. Se a nèg la l te ye. Ou ka rantre. Kounya, wè, wè, tonnè, mesye, pran nouvèl. Tonnè, tonnè, mesye, wè. Wouch, Jezi. M ap, kijan m ap fè l? Sa w ka fè nèg gwo vant, gwo vant san sa yo. Pran nouvèl si m p ap kout krèk li mwen. M ap kout krèk li. Wè gwo nèg mwen pase la, mande pou diyèm sou alò mouri. Tonnè, mesye, tonnè boule m la pran nouvèl. Nèg ou menm, yo pral fè w tankou pilo, tèlman y ap pilo. M te di m pa t ap di sa, papa. M te di m pa t ap di sa. Misye pa gen kapasite pou l 4 èdtan, 4 èdtan, misye ap pale avè misye sou 4 èdtan. 4 èdtan yo fè sou fanm ni. Fò pale de best man. E Tchouko, Tchouko e manje l ap manje. Li pa sòti menm non men. Tchouko pa ka frape a Best Man papa. Best Man pi ka frape. Misye di, li pran yon dènye grenn a 4 èdtan, sa wete sanble se bon li te di konsa. 4 èdtan a la rigè papa. Bebe. Mon amour. M vini wi. Mon amour de moi. Kòman w ye chérie? M anfòm bebe. Kòman w ye la chérie? M anfòm chéri. Moute, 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 moute. Talè, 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 m gen bagay m ap retire paske w konnen. Oh, chéri, ou pa gen zam? Poze w, paske w konnen lè n ap fè kòb nan peyi a nou gon jan pou n ye, n pa ka mache nenpòt jan, gen twòp ti vakabon. Non, pa enkyete w chéri, pa enkyete w. Ay m vin jwenn madanm mwen la, fò m jere tèt mwen, fò m jere manan li ka la, pa enkyete w. Pa enkyete w. Bon. Dja, bebe m kòman w ye? Paske w konnen yon ti bizou m fò m fè l pou ou, konprann mwen non. Kòman w ye manmi cheri m? M anfòm. Ou manje bebe m? Kounye a m pral manje. Oh, poukisa w pa t manje la cheri? Paske m te sonje w. Ah, li te sonje m. Ou fè tèt ou soufri poutèt sa cheri m? Sa k pou di w m pa t manje pandan m te nan lari a? M santi lanmou m gen pou ou a tèlman fò. Oh my God, mwen menm tou wi cheri. Panse m panse avè w sèlman m santi m bwè, m manje, m bwè. M ap travay jodi an la, m ap travay jodi an cheri m. Sèlman mwen enkane nan lespri m sèlman wi. M di genlè pito te antre nan vi m oparavan wi. E vre cheri. San vou kache, m santi m retwouve m nan. Ou genlè konekte avè m. Genlè sa wi. Chak lè m ap ekri w, chak lè m ap tèks ou cheri, m toujou panse mwen se nan relasyon m ye ansanm avè w. M pa konn sa k fè sa non. Tèt chaje. Ou fè m renmen w cheri. An palan de sa, konsènan pou ti mawozo sa m tande w anndan kay la ansanm avè l lan la, li still toujou vin dòmi nan kay sa la? Cheri si w bezwen pou m bon lanmou ansanm avè m pa pale m de mesye sa. Kòman sa men li still toujou ap dòmi la. Ti mawozo sa la. Moun nan ka ap dòmi nan kay la cheri lè m bezwen sèvis li rann mwen sèvis. M pa ladann. Ay depi m gen pou m al depanse pou madanm mwen m renmen anpil, sa vle di ti mawozo sa mete l deyò. Bay jan m ap gade l la yon ti nèg sèch gen ki bann bab anraje tankou e gazon ki pa janm netwaye nan figi l epi w ap kon kot nèg ou vin met anfas mwen an la tou. Non cheri se pa anfas ou m mete l ou konnen l te la anvan. Ou konnen m pa ka bagay li konsa. Men misye pa itil m anyen anndan kay la cheri. Li pa itil m anyen. Mawozo sa mete l deyò. L ap Bon, oke. Kisa w vle m fè? Mete mawozo an deyò. Lejou m ap vin la, oubyen tou mwen menm m pral met sekirite m ap veye kay lan la. Depi ti mawozo a m ta wè l annik pase nan zòn nan la, w ap gen pwoblèm ansanm avè m. E m ka fizye ti mawozo a tou wi. Ban m di w cheri, fizye pa ladan l. Misye se nen l pa gen ki fè l ret anndan kay sa la toujou. Mwen pou sa m fè l pou sa m di l, li toujou ap vin la, mwen m pa kenbe l. Ebyen oke cheri, nou pa pale de sa ankò sèlman m gentan di w tout sa m ap di w yo. Ti mawozo an, nèg sa m wè l pa janm pwòp li toujou sal lan, fon jan w retire l nan kay la mwen. Cheri pa gate sanm, pa gate sanm. Dakò, dakò. Pa gate sanm, pa gate sanm. Ebyen dakò cheri m, dakò cheri. Ebyen m al travay motè a. M al. Ebyen dakò cheri. Pa gen pwoblèm ou konnen m la pou ou cheri m. Jodi a konbyen tan w fè? Ou konn konbyen mari ou konn fè deja cheri m? Pa enkyete w. Jodi a w ap mete inèdtan sou li. Fè senkèdtan? Pa gen pwoblèm cheri. W ap ka ban mwen nouvèl? A vle di ti mawozo lan pa bon sa yo? A men poukisa m bon la? E a paske l pa ka ban mwen nouvèl m bon? M tande yo di mwen bò isi a, m tande hee tonnè boule m! M tande Tonnè tande yo di kisa? Ton fon vye. M tande yo di e m tande yo. Cheri, avan w vin la w pa salye m. M tande yo di. Cheri. M pa ka met mont. Cheri. Eh ala bagay fè ti men m bèl. On kote ti mawozo sa pa tap pede kay la cheri. Men cheri li nan kay la m pa ka imilye. M tande m pa wè w non. Ou se sa cheri. M pa wè w non. M tande yo di mont pa fè m bèl. Ebyen mete mawozo a deyò non. Mete mawozo a deyò kounya la non. Anvan m pa gentan fè san la atè a. Met mawozo a deyò. Ou mèt al fini wi cheri. Met mawozo a deyò kounya. Ou konnen l'amour est aveugle. M mèt al fini cheri. Wi ou konnen l'amour est aveugle. Soti kounya non mafya. Soti kounya frè. Mawozo. M ale wi. Ma madanm mwen map trap misye vin deranje m. Dakò. L'amour est aveugle bébé. Dakò lè m fini ma rele w. Mete w deyò la tchou. Mete w deyò. Mete w deyò frè. M ale.